Michel Martelly, n ape di w bonswa. Bonswa Raymond, bonswa a tout oditè CKUT. E se yon plezi pou m sou Samdi Midi Entè. M ap di Samdi Entè paske midi an pa pou nou. Se sa l ye. Michel Martelly, youn nan premyè kesyon ke m ta renmen poze w, nan eta peyi a te ye avan le 12 an janvye, e kote ke nou rive la a, aprè le 12 an janvye, kisa k pouse w pou w deside pran gwo desizyon sa a, al kandida a la prezidans an Ayiti, nan yon peyi ki ranpli ak tèt chaje? M kwè ke rezon yo miltip, Raymond, yo miltip. Tout lajounen, nenpòt ki zòn ou fè nan peyi a, se yon mizè ki kanpe devan w. Yon mizè ki atwòs nan zye w. Kote w pase, timoun ap benyen nan lari, toutouni, ap benyen nan dlo sal. Peyi a pa gen estrikti pou ke anyen mache. Sistèm edikatif ou, li pa bay anyen. Timoun pa al lekòl, lekòl twò chè. Menm lè y al lekòl, yo pa jwenn travay pi devan. Si w gen 50 mil timoun ki gradye, se 2 mil plas ou gen nan inivèsite. Donk, konbyen k rete k p ap fè anyen? Sa k finalman pase nan inivèsite a li menm, li fin aprann yon bagay sou do Leta. Li pa menm ret sèvi peyi a menm. Se yon viza l chèche l ale. Donk nou pa gen anyen bon ki ret lakay nou. Lè w pran lapeyizànri ki konstitye 60 pousan popilasyon an, yo delese, yo pa ankadre yo, yo pa ba yo yon bank ki ta ka ba yo yon kredi agrikòl, pa gen kote pou yo jwenn espwa. Lè w pran lasante, nou pa gen aksè a lasante, nou tèlman dezòdone. Ou gen dwa pase yon depatman ou pa jwenn yon lopital. Pandansetan w ap pase nan Leyogàn w ap wè 2 lopital kole. Youn pou Leta, lòt la pou Medsen San Fwontyè. Sa vle di ke nou pa menm òganize. Gen kote ou pa jwenn lopital ditou non. Epi yon lòt kote ou jwenn 2 lopital kole. Youn pou Leta, youn pou, nan Leyogàn. Lè w ap gade endistri touristik ou, se yon bagay ki fè pè piske menm touris lokal la, sa yo rele Ayisyen k ap viv aletranje an oubyen dyaspora a, gen defwa l pè antre nan peyi l. Gen defwa li fè yon sèl antre, l annik fè yon sèl antre, se viktim li viktim. Anfennkont, monchè, pa gen anyen, pa gen anyen ki ba w espwa ki pou ta fè w panse ke Ayiti gon kote l prale. Ou gon sistèm politik ki etabli depi tanto 20 an. Gon kontinwite. Gon kontinwite, se menm sistèm nan, se menm nèg yo ki o pouvwa depi 20 an. Enben, monchè, m p ap menm pale w de 20 an. M ap di w an 2005, 4 an de sa, nou te pwodui 250 mil tòn diri. Enben, an 2009, nou pwodui 40 mil tòn. M just pale w de 2 dènye 5 an sèlman. Sa vle di ke nou pral a reculons. E m kwè nou tout sonje ke nan lèzane 80, te prèske gen kouran 24 sou 24. Kounye a w ap peye kouran, yo fòse w peye kouran, ou pa gen 2 zèdtan kouran pa jou. Ebyen Raymond, nou gen 2 chwa. Nou gen 2 chwa wi. Nou tout ka fè menm bagay la, nou ka kouri, nou ka kite peyi a, nou ka fè kòmsi n pa konprann. Paske m te gen dwa di mwen, m gon dèlko lakay mwen, m gon envètè lakay mwen. M te gen dwa di m gon bèl machin, men lè w nan bèl machin nan w ap gade, fò w gad deyò. Machin nan chaje vit. Depi w gad deyò se lamizè w wè. Moun ap benyen toutouni. Men sa w di la, e sa w di la kounye a Michel Martelly, sa te egziste deja. Pou ki rezon ke ou pa t fè yon bagay avan, aprè tout konsta sa yo ke w sot di la? Bon, premyèman, fò m di w ke n depi, nou gen 17 an n ap travay sou teren an. Men anvan n pale de sa, fò m byen di w ke m se youn nan ra nèg petèt, piske ou fè remak lan, m panse menm jan avè w. M panse ke 12 fevriye, 12 fevriye mete a nu. 12 janvye. 12 janvye, eskize m, 12 fevriye, jou fèt mwen. 12 janvye mete a nu yon sitiyasyon ki te egziste deja. E Ayiti pa vin pi pòv apre 12 janvye. 12 janvye mete a nu yon sitiyasyon de mizè, yon sitiyasyon d'inefficacité de Leta, yon sitiyasyon de povrete, sitiyasyon de mank dangajman, li mete l a nu devan lentènasyonal e devan nou menm Ayisyen ankò. E malgre tou, 12 janvye gen yon bèl bagay ke l montre kanmenm, paske nan les premières heures, ou te wè Ayisyen reyini, youn a lòt, ou wè nèg avèk zong yo ap eseye sove frè yo. Ou te wè yon moman d'amour nan kè yo, ou te wè yon elan. Jiskaske kèlke zè apre oubyen kèlke jou apre, yo vin reyalize ke bagay la pral vire an biznis. Tout moun revire an biznis pou yo vin ede w la, fò w ba yo lajan pou yo vin desann sa. Donk, dans le fond, m ap di ke gen espwa dans le fond, dans le fond. Men dans la réalité, sa k ap fèt la, lè w fè yon bilan de estrikti ki sou plas la, lè w gade jan bagay yo prale a, li enperatif ke gen yon moun ki kanpe, m pa bezwen konn ki moun li ye, si se Michel Martelly, si se ou menm Raymond Laurent, si se madanm mwen, si se Praz, si se Wyclef, si se nenpòt kiyès, fòk gen yon moun ki kanpe, ki pou di ase, ase, ase. Men ase a, se pa pou w di l epi w pa konn sa w pral fè, se pa pou w di l epi w pa min li, fò l nan kè w, fò w pare. M p ap ba w manti. Lè m pran desizyon sa a madanm mwen, nou pale a de, nou di sa, nou konnen menm gen mouri ladan l. Paske an Ayiti, yo pa vle moun vin chanje yon seri de bagay. Paske, fò m di w, mizè ki gen an Ayiti a, se yon biznis li ye, se eksplwate y ap eksplwate l. Gen moun k ap viv de li, gen moun k ap rich ladan l, gen moun ki sèvi avè l pou vote, gen moun ki sèvi avè l pou eleksyon, gen moun ki sèvi avè l pou vann pwodui yo, gen moun ki sèvi avè l pou yo rann tèt yo popilè. Ok, donk, li enperatif, m ap di li enperatif pou nenpòt ki lidè k ap vin la pou l dakò pou l chanje Ayiti. Nou pa vle yon politisyen tradisyonèl, nou pa vle yon moun k ap vin bay bèl diskou ankò. Nou bezwen yon lidè ki pare pou fè nenpòt kisa pou chanje Ayiti. Michel Martelly, tande w, e nou konn e tradisyon Ayiti a chak eleksyon, sa sisite des débats de toutes sortes. E eleksyon 2010 la, li gon patikilarite kote ke dabò, konsta ki fèt de lechèk, kòm mwen di l ase souvan, de la classe politique traditionnelle, e an menm tan tou de vizaj ke nou wè, e sa mennen nou a poze la kesyon suivante, èske nou oblije nesesèman kandida a la prezidans pou ke nou ede peyi Dayiti? Pa ditou. Pa ditou. Nou pa oblije kandida a la prezidans. E se youn nan tò ke m bay tout kandida ke n ap rankontre depi tanto 20 an yo. Paske w konnen ke pou moun kandida, pou al nan eleksyon, fò w depanse omwen 10 milyon dola. 10 milyon dola ke menm si w pa genyen, fò w reziliye w ap jwenn li. Men pwoblèm ke m genyen a politisyen tradisyonèl yo, lè eleksyon an fini, ou prèske pa wè yo ankò. Ou pa tande y ap fè anyen. Enben, nou menm, Sweet Micky, atravè la Fondation Rose et Blanc, nou gen 17 an. Bon, fondasyon an gen 2 zan, men mouvman an gen 17 an. Nou gen 17 an ke n ap travay sou teren an. 17 an kote ke n ap ede les classes défavorisées. 17 an ke n fè yon chwa. Nou gen 17 an ke n fè yon chwa. Paske m te gen dwa pa janm gentan menm panse a moun yo. Paske m te ka bwè, chita m ap bwè gwòg mwen avèk yon lòt seri de moun. M te gen dwa chita ap vwayaje m avèk yon lòt seri de moun. M gen 17 an ke m fè yon chwa. Chwa a se ke nou vle ede les classes défavorisées. E menm lè gen anpil moun ki panse ke Sweet Micky de l'époque se te foli, se te lafoli, se te mete jip, fè yon seri de bagay crazy, m panse ke menm atravè mizik mwen, atravè tèks mwen yo, ou te ka deja, si ou t ap swiv byen, ou t ap idantifye yon sitwayen ki te konsène. Paske lè an 98, pa egzanp, mwen di, byen avan sa te gen de tèks deja, men lè an 98 mwen di mayi a diri pwodui de liks nan yon peyi, sa vle di kisa? Sa vle di gen yon klas moun ki pa janm ka manje, gen yon modèl moun ki pa ka manje. E lè mwen denonse le scandale du riz, sa voulait dire quelque chose, se rantre an konfli avèk yon Leta. E lè m ap di, pa egzanp, m pa konn si n sonje, yon kanaval m te fè, m kwè se sou Preval 1, m te di, si w pa kapab, ou te mèt di w pa kapab. Chak jou k pase, se mizè moun k ap ogmante. Responsabilite anvè yon sosyete, se kòmsi w te prizonye, ou pa gen dwa fè sa ou vle. Ok. M ap di prezidan li prizonye. Li siyifikatif. Men gen moun ki just wè lè m ap di betiz la oubyen lè m t ap chofe. Paske m panse ke li te enpòtan, li te enpòtan pou m te fè moun yo viv mizik la. Mizik se yon vibe li ye lè w nan kanaval. E moun yo plis anvi tande bagay ki pou fè yo chofe. Men atravè Sweet Micky, tèks yo te deja di kisa k t ap fèt. Menm lè m fè kont a T-Vice lan, tout moun wè kont lan. Tout moun wè Micky k ap voye T-Vice. Nan mizik la, m di, Si w pa t piti, twò bèl. La, kisa m ap fè? M ap pwone le respect des aînés. Le respect. Kounye a pa gen.